Maten an guys nou leve epi nou te anvi manje yon ti pwason. Nou rive bò lanmè a, epi n al gade pou nou wè kote nou jwenn de twa bèl grenn pwason. Sa se Zach k ap leve de twa bèl grenn pwason nan men l la pou li montre nou. E sa se yon bèl lòt grenn pwason ke nou jwenn. Epi apre sa, nou pase nan mache a n al chache kote nou jwenn de twa bèl grenn lam avèk zaboka pou nou akonpaye pwason yo. Epi sa se kote n ap netwaye pwason an, nou rache yon ti zonyon, epi nou pile yon bon ti epis pou nou lage nan pwason an. E sa se kote nou mete pwason an byen tranpe, nou lage l nan yon bon ti epis, e pou pwason an kapab sòti byen. Kòm li te fè cho, anvan nou kòmanse aktivite nou, nou te pase nan rivyè a anvan, nou pran yon ti beny, epi apre sa pou nou kòmanse aktivite nou. Epi sa se Zach avèk lam nan epi pwason an e ki pral kòmanse tout bagay. Epi apre sa, nou te byen boukannen lam yo, sa se kote n ap boukannen lam yo, epi nou tout nou te pran kouto nou pou nou kòmanse grate lam yo. Nou te byen grate lam, menm si nou pa gen anpil eksperyans, men nou grate kanmenm. Epi apre sa, nou boukannen pwason nou, sa se kote n ap boukannen pwason, nou chita nou byen boukannen pwason yo. Epi sa se kote Zach ap separe lam yo. Epi nou te byen distrè nou nan manje lam ak pwason. Apre sa guys nou tout plonje nan rivyè a. Nou tout antre nan rivyè a pou n al enjoy nou. E nou tout t ap byen pase nan rivyè a. E nou te naje. Nou te distrè nou anpil nan rivyè a. Ou menm k ap gade videyo sa, si w ta renmen pran tout plezi sa yo, n ap envite w pou vin Côte de Fer ki twouve l nan depatman Sidès pou nou vin enjoy nou ansanm avèk nou. E nan pwochen vlog k ap vini yo, nou gen pou nou montre nou bèl lanmè ki genyen nan komin Côte de Fer. Mèsi anpil, a la pwochèn guys.